Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se SMOG Smug, SMOG Baby. Moun ki sou chanèl sa depi kèk tan, yo te wè premye videyo m te fè konsènan mesye sa, ki se yon mesye ke m di nou deja ki malad, ki gen maladi 4 lèt la, k ap mache nan peyi nwa yo, l ap devore medam yo ansanm avèk maladi. Jan m te di nou deja tou nan premye videyo a, moun ki potko gade premye videyo a, m envite w al gade l sou chèn sa a, chèn pa w la ki se Nèg Mawon TV. Mesye sa a, li te pran maladi sa a gras avèk yon fanm nwa e li deside vanje. Mesye sa kontinye ap mache. Sa k fè m refè videyo sa a, paske li te pran yon ekip premye medam, kounya lè n ap gade, nou wè li pran yon lòt gwoup de medam e l fè bagay yo pli vilgè e w pa wè kote mesye sa souri yon fwa nan kèlkeswa foto l fè yo, li ap mache, mache manje medam yo. Jan m di nou deja, mesye sa li menm ansanm ak staff li ki gen pwojè pou yo antre Ayiti, medam nou yo, mesye dam nou yo, pataje videyo sa pou zanmi w, kouzin ou, sè w, oubyen menm yon moun ou pa konnen tou pa viktim de mesye sa yo. Jan nou tout konnen l ke peyi Dayiti son peyi mizè, depi nou wè blan nou panse se milyon, se lajan, nou medam yo ouvè kò yo nenpòt jan, men se pa fòt nou, se sosyete a. Men m mande nou pou nou pridan si nou ta wè vizaj sa a parèt nan katye nou. Like pataje videyo sa a, pa janm bouke pataje videyo sa a, ni premye a, ni dezyèm nan, pou n alète popilasyon an, pou nou kanpe yon gad pou mesye sa a pa antre vin simen maladi plis ke sa k genyen nan peyi nou. N ap ajoute pou ou, mes chers amis, ke gen de foto mesye sa a ke nou pa mete sou chèn nan. Men si toutfwa ou menm ou ta vle wè yo, ou ta deside genyen foto sa yo, ou ka ekri nou sou nimewo ou wè, nimewo WhatsApp ou wè nan ekran an. Nan mwens ke 24 è, sa k fè nou ka di w nou pa ka ekri w touswit, pafwa nou ka okipe, nou ka nan lari. Epi pou tout moun ki t ap pale de premye videyo m te fè de mesye sa, kote l ta yon lòt ekip lòt fanm ki diferan de fanm sa yo, mesye sa yo ki te di ke se jalouzi m ap fè poutèt m wè blan ap manyen blak yo. Mwen swete nou pran konsyans, mwen swete nou pa inyoran, mwen swete nou fè mesaj la pase pou n sove lavi. Ou konprann? Gen prèske 443 jèn fi ke mesye sa li menm li gentan bay maladi sa ki se maladi SIDA, maladi 4 lèt la. Yo arete l, yo lage l. Jan m di nou deja, direksyon l se pou Ayiti ansanm avèk staff li pou y al kontinye pwopaje bagay la. Paske kote l fè yon bagay nan yon zòn li pa ret la, li chanje peyi. Antouka medam mwen yo, pridan, pridan, e mesye yo tou, gad figi medam sa yo byen si nou ta vwayaje pou n fè atansyon avè yo pou nou pa tounen vin bay medam ayisyèn mwen yo pwoblèm. Like, pataje, pataje tout kote, kite kòmantè, kite kesyon e n ap vin ak tout repons yo pou ou. Mwen te santi yon anvouman, mwen te santi mwen deside chache plis de mesye sa pou m konnen plis kiyès li ye, objektif li, paske m wè s on mechanste total kapital l ap fè blak. Ann pataje, ann pataje, ann like, ann pase opinyon nou pou nou di non avèk yon figi konsa, non a tout blan ke nou pa konnen, nou pa konn pase l, pou nou pa kouri, kouri ponpe antre nan vil pou tankou s on moun nou te gentan konnen depi digdantan. Ok mesye, mesye m di nou se pa jalouzi m ap fè pou fanm mwen, e si m ta fè jalouzi pou blak kreyòl mwen yo tou, m ta byen fè yon, m ta fè yon jalouzi ki gen rezon kote pou m fè jalouzi a, ou konprann? Men se paske mwen vle epanye lajenès, mwen vle ke yon moun konsa, m ap vin avèk yon videyo pou nou, yon ti videyo pou m moutre nou ki fi ki te ba misye maladi sa a. Se te yon timoun, misye te pi piti, kote misye te rankontre a demwazèl la, yon blak. Demwazèl la pa t menm konn si l te gen maladi a. Se pa yon bagay demwazèl la te fè avèk fèm konviksyon l pou l te di, mwen pral ba entèl sida. Ou konprann, mwen pral bay misye sida. Men, ou konnen, sa rive, se lavi, men se pa yon rezon pou misye ap mache kraze blak yo konsa. Ou konprann? Black yo, ou konnen black yo, m pa ka di black yo pi fasil. M ka di blan yo pi fasil. Men blan an fò l renmen w. Men black yo, eskize m wi, e pa tout black non. Men koz mizè ki nan peyi nou, depi moun nan wè blan kèt, li wè yon lòt espwa, ou konprann, li wè yon lòt lavi, paske se sa peyi a aprann nou, yo aprann nou tann, yo aprann nou ke blan an ka chanje lavi nou, yo aprann nou ke blan an ka tout bagay pou nou. Antouka mesye dam, nou menm tou mesye, fèt atansyon, epi di manman nou, sè nou, kouzin nou, nyès nou, pitit fi nou, pran prekosyon ak tout enkoni, li pat bezwen son blan non, men pran prekosyon avèk moun nou pa konnen paske peyi a pyeje. Jan ou tap gade l la mes chers amis, ou wè tout foto yo, ou wè kòman bagay yo fèt, pataje pataje, pa bliye w sou chèn pa w la ki se Nèg Mawon TV, SMOG Smog, SMOG Baby toujou la pou l enfòme w, tchaw tchaw, na wè ankò, rete pridan.